O Jezi papa, depi avanyè pou m al peye kouran sa, m pa gen tan, m bliye. O Jezi, dat la gentan pase wi. Bonjou, bonswa pou nou tout, kòman nou ye? Sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa, n ap toujou raple w ke w sou chèn pa w lan ki se Haute Connaissance se Richesse Info. Ou konn objektif lan deja, nou la pou nou fòme w e enfòme w. Jodi an nou vini avèk yon videyo pou ou toutafè espesyal. Kisa l ye? Anpil fwa ou konn resevwa yon papye pou al peye bil kouran w, men mank de tan, soti bonè antre ta, sa vin fè ke ou pa gen tan pou ale nan yon lotelika pou al peye kouran w. Ebyen jodi an, tout pwoblèm pral fini. Rete gade videyo sa jiska lafen, nou pral montre w kòman ke yo vini avèk yon mwayen de pèyman ki pi fasil, ki pi rapid, san w pap bezwen kite lakay ou. Apati de jodi an, w ap peye kouran w avèk pwòp telefòn ou. Sa ka rive ou te konn peye l deja avèk sou telefòn ou an stil de boleto wi. Sa ap pi fasil toujou. Ebyen, ou menm k ap gade videyo sa a, pa bliye kite yon like pou nou, pa bliye pataje, pa bliye kite yon abòne pou nou. Ou menm ki te abòne deja, toujou verifye si l sou tout. Si l pa sou tout, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, yon fason ke pou pa rate anyen nan enfòmasyon n ap bay yo. Brèf, ann ale la. Ebyen, jounen jodi an, jan ke w ap gade an, w ap sèlman bezwen genyen sa yo rele w Pix sou telefòn ou. M konnen anpil, anpil moun itilize Pix. Ebyen, nou pral montre w kòman ke w kapab rive peye kouran avèk Pix sou telefòn ou ki pi fasil. Mwen menm, nou konnen mwen menm m pa janm fè anyen san demonstrasyon, ok? M pa janm fè teyori san pratik. Ann ale la pou nou wè kòman sa ye. E nou pral wè kòman sa ye. Ok, sa m ap jis pou m kapab montre nou. M pral montre nou kòman sa ye. Ok. Ann ale. Lè nou vin la, nou wè sa yo di nou la? Pix. Sa se bòdwo kouran. Ok, sa se bòdwo an. Oubyen te kapab di fich. Wè sa yo di nou la? Pix. Pague aqui, Plático, Rápido e Seguro. Wè, non sèlman w ap peye rapid, yo di w avèk tout sekirite. E kounya la, kisa n ap fè? Kounya la, nou gen, n ap rantre nan yon aplikasyon pou nou kapab montre w kòman ke ou kapab rive peye pa Pix. Nou prale. Mezanmi, pa bliye pataje videyo a. Ou pa sipoze egoyis non. Pataje videyo a. Ok. Pa egzanp, kisa n ap fè? N ap rantre la nan Pix. Epi, w ap vini nan Pagar. Nan QR code. Epi ou peze l. Epi ou fè sa. Epi ou vini la, ou li sa. Ay, ay, ay. Ou li sa. M soti leve telefòn nan. Yo di tante nan. Eseye ankò. Ok. La m ap bon. Sa k pase? M ap bon, m pral montre nou. M al pran l, m al skane l. M al skane l. Ban m vire kò m. Pou m kapab pran l pi byen. Ay, ay, ay. E ba la k parèt la, wi. Li tèlman piti nan ti kwen, men m ap pran l pou montre nou. Fò m montre nou. Se pa vre? Si m pa montre nou, n ap di se pa vre. Sa k pase? M pa vle videyo a twò long non. Ann ale la. Ay, ay, ay. Sa k pase? Tèlman nan ti kwen, li sipoze bon. Fòk mwen li l. Ok, la li mache. Ok. Ou wè la, m fin li l la, egzakteman. Otomatikman m fin li l lan, men ni. Men kantite a moute anlè a. M ap montre nou l nan papye a. M ap montre nou. Nou wè li? Nou wè la? Egzakteman. W ap sèlman vini la, ou fè kontinye, epi apre sa ou mete modpas ou, sa w tande a, ou peye lontan. Mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo sa, e mèsi avèk ou menm ki pral pataje videyo sa. Pa bliye kite yon like, pa bliye pataje. Mèsi, tchaw, a la pwochèn.